Pastè! Oh, ti gason. Pas! Wi, wi. Pas! Kòman w ye, pitit mwen? Ah, pas! Nou la. Sa ki menm? Eh, rezo a pas. Sa k ap bay? Kòman w pase jou? Bon, ou konnen pastè, granmoun nan la, pas. Ki sa k mennen w? Nou la, pastè. Sa k mennen w nan kay la? Bon, pas, sa k mennen m la, se paske m gen de twa jou m pa wè w. Lè fini, m te vin kote w la paske m te bezwen w anpil, pastè. Serye? Ou konnen ti bway mwen an? E, ti biskèt? Wi. Ou konnen l pa viv isi. Pastè, li voye yon bagay mwen la, nou delivre, pastè. Kòman nou delivre? M vin ap ba la, pou m ba w pou priye sou li pou mwen. Kisa l ye menm? E, pastè, se yon bon bagay li ye, pastè. Se yon manman penba. Bon, pastè, ou pa sezi, nou delivre, pas. M pa prete, non. Kisa l ye menm? Sa l ye? E, ti bita, ti biskèt. Ou konn ti gason m nan. Nan mwen ti bra renmen m konsa. Serye? Epi, pas, sa, w ap beni l pou mwen. Oh, oh, non, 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 non. Beni l, pas. Sa. Sa, pastè, men sa pou m fè l. Paske, m remake legliz la gen twòp dezòd. Yon seri de vye predikatè. Lè y ap vini pastè, se pwen yo vin tire sou ou. O yo di konsa, o, e pou 1000 goud w ap fè moun peye. Mwen menm pastè, sa m pot ba w pou priye sou li. Depi yon predikatè soti deyò vin preche nan legliz la, menm lè l te predikatè legliz la, depi y ap preche, m ap kanpe dèyè chè a. Depi yo di yon vye pawòl sou pastè m, sou nou youn nan legliz la, pastè, ba yo chanje pastè. Ba yo ap, pastè, pou kounya pastè, m p ap kite w mache pou kò w. Tout nèg gen bòdigad, fò w gen bòdigad tou. Tande, pitit gason, m kwè Bib la, pandan w t ap vin la, m gon pasaj m t ap li ki di, Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Sa vle di nou bezwen zam Bondye yo pou n kapab kenbe nan move jou yo. Men, lè Bib la pale de zam, e pa zam sa non, pitit gason. Pastè! Sa vle di, zam nou antanke kretyen, ki sa k zam? Ki sa n bezwen kòm zam? Nou bezwen Labib. Eskize m, pastè. Ebyen, ou byen di wi nou bezwen Labib. Men, m sonje, menm lè m granmoun se vre, men m toujou sonje pasaj sa a. Se ou menm ki te moutre nou. Ou di konsa, Bib la di konsa, e mete bòt nan pye w, mete sentiwon w, e mete kas nan tèt ou, mete wòb ou, epi pran zam ou al nan batay. Ebyen pastè, m santi vre fò nou gen zam, nou te manke zam nan, men zam nan pastè, priye sou li pou mwen. Lavi nou chanje pastè. Pa pou nèg ap vin nan legliz ap vin tire toya sou pastè m nan. Sa fini. Tande, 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 tande. Li fini pastè. Lè Bib la fè n konnen, avèdi a, nou bezwen mete bòt nan pye nou, nou bezwen mete kas nan tèt nou, fò w byen konprann sa Bib la vle di nou nan sans sa. Lè l di nou pran zam nou pou n batay la, se pa di l di nou, avèdi, chache kote vye bòt nou mete nan tèt nan pye nou, chache kote vye kas nou mete nan tèt nou, epi pran zam nou pou n al batay avèk ènmi an non. Paske ènmi ki n ap batay la, pitit gason m, li pa yon ènmi fizik. Se yon ènmi ki alafwa espirityèl, li envizib, ce sont des anges déchus. Sa vle di, pou n goumen avèk zanj sa yo, avèk vye fòs sa yo, nou bezwen la puissance de Dieu, asavwa nou bezwen lapawòl. Men pastè ok, m pap kite w pale anpil, paske mwen m granmoun, zo fredi yo, m pa ka mache twò ta e fredi a ap avanse. Sa vle di pastè m vin konprann, sa vle di lè yo di zam nan, se pa yon zam chanèl. Non, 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 se pa yon zam chanèl, se pa bagay sa. Zam sa se pou lòt nèg yo deyò a, men li pa pou nou. Nou deja gen zam nan, deja gen labib. Men wi pastè, sa fè 2. Sa nou pa bezwen. Ou mèt fè ka, non ou pa menm byen fè kado l mèt jete l. Paske m pa bezwen. E vre pastè? Non, nou pa bezwen, mèt jete l. Men sa m pral fè, men m prale pastè, m pral rele ti biskèt. M ap di l pastè pa vle zam sa. Se pa kalite zam sa l vle, se yon lòt zam. Nou bon sa vle kretyen nou ye, nou pa sipoze pote zam. M mèt jete l. Ou mèt jete l, jete l. Kòm kòb la li.